Ok, bonjou, bonswa a tout oditè, oditris mwen yo k ap koute Track 519 Lakay. Ok, m ap di nou yon gran mèsi, nou abòne a chanèl la, m ap di nou yon gran mèsi. Epi toujou kontinye envite fanmi nou, envite zanmi sou chanèl la. M panse l ap enpòtan pou mwen e n ap ede m tou nan tout sikonstans. Ok, frè m, sè m yo, m ap di nou mèsi. Kòm nou kontinye pataje, nou kontinye ede m, m ap di nou mèsi. A kouraj nou, a fòs nou, e a atansyon nou, e a pataje nou pataje l a zanmi nou, nou fè zanmi nou abòne, m panse m ap di nou yon gran mèsi, yon gran mèsi. E m ap felisite nou tou, e a chak fwa nou fè sa pou mwen, ok. M ap di nou mèsi e m poko fin di nou mèsi. Ok, e mwen panse ke yon veritab pwoblèm k ap fèt nan Etazini, pou ki rezon? Paske Donald Trump ap depòte yon pakèt Ayisyen, Ayisyen yo pa konnen Ayiti, Ayisyen yo pa konnen anyen nan Ayiti. Bon, ba yo veritab pwoblèm paske Donald Trump depòte anpil Ayisyen, anpil Ayisyen, gen Ayisyen k ap kriye, ki di yo pa Ayisyen vre, yo pa konn Ayiti, se premye fwa yo konn Ayiti, se premye fwa tou yo wè peyi sa, yo pa konn peyi sa, ki tan pent, ki tan penti. Yo pa annafè a peyi Ayiti, pou ki rezon Donald Trump voye yo depòte yo Ayiti? Mezanmi, se yon veritab pwoblèm, se yon bagay ki tris, se yon bagay ki tèrib. M panse ke m ap ba nou tande deklarasyon depòte sa yo. M ap ba nou tande deklarasyon depòte sa yo. Gen k ap kriye, gen k ap bay tèt yo pwoblèm. M ap ba nou tande e tande atansyon, epi n ap bay kòmantè pa nou, ok? Ayisyen manman m. So poukisa yo depòte w Ayiti? M pa konnen. So èske w deja gen yon avoka? Ou te gen yon avoka Bahamas oubyen an Ayiti? M pa gen. M pa gen moun isi, m pa gen, m pa konn menm peyi sa. Sa e premye fwa m wè peyi sa. M pa janm wè peyi sa. Men ou pale kreyòl byen, ki kote w aprann pale? Nan peyi w? Nan lari an. Avèk lòt Ayisyen ki k ap edike m. Ki chaj yo gen sou do w? Pou ki chaj yo voye w vin isi? M pa konnen. On your birthday, you speak Creole at all, man. Send me home. Damn it, no, say 'cause you speak all at all. Se pa paspò ayisyen. No. I don't have no papers. I have a Bahamian birth certificate. Lè yo mande voye w lakay ou a, ki kote pou yo ta sipoze voye w? Nassau. Nassau. Vwala, Josue. Konbyen tan w fè Etazini? Voye m Nassau. Konbyen tan w pase Etazini? Konbyen tan w pase Etazini? M fè 30 an. 30 years. 30 years in America. Sa w te fè Etazini? 30 years. So what did you do in the United States? Huh? I already know, dog. I already know. M pa tiye moun, m pa vòlè. Poukisa m isi? Voye m Nassau. Bon, tèlman bagay la te jenere, e Sony Raymond di li pa gen okenn fanmi l Ayiti, sèlman manman n ki s on Ayisyèn, li di li pa gen okenn fanmi l ann Ayiti, li pa konn Ayiti, se premye fwa li vin nan peyi Ayiti, se premye fwa tou li konn Ayiti. Bon, s on bagay k ap bay Sony Raymond anpil pwoblèm, bon, m pa konnen, paske m pa konnen si sa fèt deja pou yo depòte Ameriken ale nan peyi yo, paske s on bagay ki inesplikab Etazini ap fè a, ou konprann? Yon bagay ki inesplikab Etazini ap fè a, paske yo depòte Sony Raymond, Sony Raymond pa vle deplase, li pa vle ale, li pa vle moute machin nan, paske li di s on krim yo fè sou li, paske li menm li pa konn anyen nan Ayiti e sèl manman n sèlman ki ayisyèn. M ap ba nou tande deklarasyon Sony Raymond. I ain't got nothing to lose. Please. Please. I don't got nothing, bro. Please kill me. This is not my home. I don't know nobody. I'm dead. Where he at? Call him. They got me messed up. I ain't never been here. I ain't got nobody. What the fuck I'm gonna do? Kill me. Please. Take me, kill me, man. I'm not trying to, this not for this. I'm doing this for this. This is my life, man. This is my life. These people want to just take me and bring me to a place I ain't never been. I don't know nothing about. Where they do that at? Where? This not justice. This is a crime. Where you taking people that don't belong in this country and bringing them and taking, this is a crime. Why they push you back in Haiti? Why? I don't know, 'cause they're doing illegal things and y'all accepting it. Y'all the only place that's accepting this. Haiti is the only place that is accepting this shit. Where you was born, exactly? Haiti in America. In America. In America. From Haitian family or American family? From a Haitian family. Yeah. So, regardless, I got the right to choose where the hell I want to be. Okay. All my life has been in America. Okay. All my life. Okay. I ain't got nobody here. Not one person. Now you are not in touch with nobody in Haiti? Huh? Nobody. Nobody. Okay. I don't got nobody. Okay. Huh? My full name Sony Raymond. Sony Raymond. Yes. Huh? Huh? Miami. Huh? I'm 39. Man, please, no, man. They're gonna have to kill me. I'm not trying to. They're gonna have to kill me. No, I'm not going. I'm not doing this for this. They gotta shoot me. I'm dead ass serious. I'm not playing, man. This not no game. You acting like this is a game. This is my life, man. I'm sorry, dog. I know you got a job to do, and I respect that. I know you got a job to do. But at the same time,